Yo, Ti Magwèt. Sa k ap fèt la menm? Ah, konn m ap bay wi. Ah, bon, men m te pi ba nan ti jaden nan anba la, m t ap fè yon ti nimpi a la. Ah, m gen lontan m pa wè w. Ah, ou konnen m la, m poze m trankil, rasta, m poze m trankil. Ou konnen kòman bagay ye pa bò isi, moun yo travay, moun ap travay, ou konnen, nou pa ka fè anyen apre travay la. Ah, ou konnen lavi a, lavi a te bat nou, lavi a pa bon pou nou menm non. Lavi a pa bon, tout moun e mizè, mizè n ap pase. Bon, ide m gen nan tèt mwen la, baz. Si m ta di w, w ap sezi. Ah, anben, ann pale, zanmi m ou ye. Ann fè yon chita pou n pale, non. Wi, pa gen pwoblèm, pa sezi. Epi pou m al travay, m pa konn sa pitit mwen manje, kounye a m ap fè ti manje kite pou li la, m pa konn kouman l ye nan lari a. Bon, e sèl Bondye ki konnen. M tande w gen yon zanmi dèyè a, kòman sa ye menm dèyè a menm? Bon, monchè, pou m byen di w, zanmi m nan t ap pale avè m de dèyè a vre wi. Men, dèyè a pou al dèyè a fò w gen kòb. Fò w gen kòb e depi ou vle al dèyè a, m gen nimewo moun nan. E menm menm tou m gen lide sa nan tèt mwen pou m ta janbe dèyè a. Paske pa bò isi, lavi a pa bon pou nou menm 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 menm. Ou pa t janm di m sa zanmi pa m. Bon, e sèl ou m gen sou katye a la kòm zanmi pou m pataje ide. Ah, ou konnen. Paske si w te gentan gen lide a nan tèt ou, m t ap di w sa deja, men kòm e jodi a w di m sa, men m tou pwofite di w ke m gen nimewo moun nan. Enben, konbyen kòb sa ka ye menm? Bon, a e lè m pale a moun nan, fò m ta pale a moun nan anvan epi pou moun nan di m konbyen kòb l ap ye. Bon, m ta kontan jere sa mwen, ou wè sa, petèt m santi m pa ka travay isi ankò, petèt m ap travay pou granmesi. A e pou granmesi w ap travay nan yon peyi ou pa wè sa w fè, bagay byen chè, ou pa ka manje, ou pa ka bwè. Depi maten m pa wè Guzman mesye, kot Guzman ap soti pou tounen? M ta ka al lavil. Wi. Ou ta ou fin fè ti travay la la, ou ta pote, ou ta pran ti fwi ou pote yo nan vil la, bon ou pa kapab. Vil bloke, pa ka gen lajan. Epi manje yo la y ap gaspiye toujou. E sa w ap travay la pa menm bay menm pou al peye bandi sa k genyen yo menm bòs la. Ah, ou konnen. Eseye pale avèk moun yo pou mwen pou wè sa n a fè non. Ah, bon, m ap pale avèk moun nan pou ou. Misye isi, li Sendomeng la, li te isi, men pou kounya la, l ale, l ale Sendomeng. Men kòman w konn wout la ye menm? Si pa gen mizè, bòs la, petèt m pa ka pase mizè ankò non. Bon, pou m byen di w la, m poko fè wout la deja. Sa e premye fwa m pral fè wout la, jan w pral fè l premye fwa, e konsa m pral fè l. Men èske lè m rive lòtbò a, m ap jwenn yon kote pou m rete bòs la? Bon, pou m byen di w, m gen yon zanmi m lòtbò a, men zanmi m nan avèk madanm li l ap viv lòtbò a. L ap viv a madanm li, li ka resevwa nou. L ap resevwa nou. Fò m ta pale a manman m anvan wi. Wi, fò w pale a manman w. E kòman manman w ye menm? Bon, manman m pa pli mal. Bon, m kite bò dife a la pran ti manje la. O, anben, si bò dife a. Anben, ann rive lakay ou. Menm depi maten m pa pran anyen la. M ta byen pran yon bagay avè w. Bon, patizan, antouka, se rive lakay manman m la. Men sa l ye. Monchè, nou bat wout la an ven la. Nou resi rive la. Wi, men, ya nou rive la. Manje a poko pare non. Bon, kot manmi an lakay manmi. Ah, nou pa dwe vin la non pa. Pa vin la non pitit. Kòman sa ye la menm? Sa ye zanmi m t ap pale w la. Ok. Anben nou pa nwi non manmi, m ap rive lakay la la m al gade si m jwenn yon bagay. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Anben m kite w pa. Ale manmi, n a yon lòt lè. Manmi an la. M ap pran ti chita la, n a wè pita. Anben ok bye. Oh, sa e pa Guzman? Oh, oh, a gen la san prantan. Anfòm wi patnè m. Ah, ou poze w trankil la? Ah, men m pa t la monchè, depi maten m te nan yon ti travay anba la, aprè sa m te pase kot toutou a. E sa, ou wè toutou anlè, moun yo anlè a byen? Ah, nèg yo poze yo, toutou poze l ansanm avèk manman l la, m te kite l ak manman l, aprè a lòt nèg yo, nèg yo poze yo trankil anba la. Tèt chaje, tèt chaje. Depi m maten m poste m la nan lekim nan la m ap gade. Ah, anben, ann fè yon ti chita non patnè. Nou gen lontan n pa fè yon ti pale. Wi, fò n pale, ou konnen. Bon, di m non pitit mwen. Bon, m gon zanmi m t ap pale avè l la, li di l gon zanmi Sendomeng, li ta vle antre Sendomeng wi, kot zanmi l lan? Wi, fò n pale, poutèt ou konnen peyi a pa bon, bagay yo pa bon deyò a menm patnè m. Anben sa e di m non, kijan w pase jounen an la menm, sa w pran maten an la? Jounen an pase blanch patnè m. Te gon ti manje dòmi lakay la, m chofe l m manje. Apre sa anyen ankò patnè. Ah, pou m byen di w, depi maten m nan travay, m ap sot travay la menm anyen m poko pran. M te pase ka toutou a, manman toutou t ap fè yon manje, bon li potko pare, m te tou al lakay mwen. Tou al lakay ou, tou al lakay ou. Wi. M panse m t ap jwenn yon. Si w rete kè w gen dwa bloke. Ah, m panse m ap jwenn yon bagay lakay la men lè m rive, m pa jwenn anyen ditou ditou. Moun yo pa fè anyen lakay la menm. Kounya m tou pran lari a, m di ban m gade kote m wè nèg yo, si y ap ban yon kout kleren m a pran yon de kou. Wi, si w te jwenn yon kout kleren, menm mwen menm si m te jwenn yon kout kleren la, l t ap rete m byen anpil. An palan de sa menn, peyi a pa bon ditou non menn. Peyi a pa bon non menn, nèg ap mouri menn, ap tonbe menn. Wi menn, moun ap mouri, moun pa ka manje, moun pa ka bwè, ou pa ka moute, ou pa ka desann menn. Y ap kidnape moun menn. Fò n fon jan pou n panse a sa, fò n panse a peyi a. Bon, men menm, m pa sou ret nan peyi sa ankò non, m sou lage kò m dèyè a fò m ta janbe fwontyè menm. Fò yo di m Sendomeng nan pa tèlman bon. Pitit mwen, Sendomeng nan pa tèlman bon. Avèk Ayisyen, avèk Panyòl yo k ap fè Ayisyen pase mizè. Vrèman. Si w wè lavi a bon, nan miyò. Mache. Vrèman, m konprann ou, men Ayiti pi mal wi manman. Wi, Ayiti pi mal. Men depi w wè li ka rete w byen, mache, l ap bon pou mwen tou. Paske m pa ka rete jan m wè w la, m pa ka ret konsa. Poutèt m vle pou m gen pou m ba ou toutan. E mizè mwen m ap pase avè w la manman. Oh bon, m di w fò m janbe fwontyè. Fò m kite peyi a. Ah, fò m kite peyi a monchè. Imajine w nan yon peyi, yon vè diri, w ap achte yon ti vè diri a ta 150 goud. Pa ti vre non papa, w achte 2 fondo pou 25 goud menm. Ah wè, ou wè peyi a pa bon. Yon kola pou 100 goud patnè. Ah monchè, m pa ka rete nan peyi sa. Monchè, m pa ka dekouraje w, m p ap dekouraje w non, men peyi a pa bon vre. Non men m ap lage, m te pale sa avèk Toto, m ap lage pye m. Wi, m ap lage pye m a Toto. Lè m rive dèyè a, bon, Si m te gen kòb, ou kwè m pa te ka tou fon bya ansanm avè nou, m al avè nou tou. Non, si w te gen kòb la, sa yon lòt bagay. M p ap gen kè pou n kite m dèyè non, mesye. Bon, m pa konnen si w gen kòb la, sa yon lòt bagay. Men depi w wè w pa gen kòb, men a Toto ap lage. Nou prale nan menm mwa sa la menm oubyen nan lòt? Non, nan mwa sa la, mwen, e bagay k ap fèt. Bon, m gen zanmi m nan la, m pral pale avè l. Zanmi m nan k ap vin dèyè nou an. M pral pale avè l, epi apre sa pou m desann kay yon lòt zanmi m lè m rive lòt bò a. Nèg yo prale, nèg yo ap kite peyi a vre. Monchè, menm lè m konnen bagay yo pa bon, m ap kite w la, w a jere mari w jan w ka jere l. Konsa tou, lè m rive dèyè a, si m pa ta jwenn, si w pa ta gentan vin dèyè a, n ap toujou pale bagay. Pa gen pwoblèm. M ap ba w nimewo m lè w prale, men n ap konekte, men peyi a pa bon, m pa ka anpeche w rete, m pa ka di w ale, m pa ka. E pa fòt ou, e pa fòt mwen menm. E fòt peyi a menm. Kèlkeswa, m pa byen konn kijan sa ap ye nan wout la, men m ap pran wout la kanmenm. Nèg yo kraze peyi a plat menm. Dèfwa m rete papa, e paske m gen bon tèt ki fè m pa fou deja wi menm. Peyi a pa bon menm non menm. Non, ou tou wè sa menm. Se konsa lavi a ye. Ou gen dwa rete konsa lè w mouri san w pa t menm gen yon fanmi non menm. Ou ka ap mache nan lari a nèg yo tire w. Oh a bon. Imajine w la n ap travay, n ap travay latè, n ap voye pou nou fè ti. Travay tout sa w fè menn w ap redwi epi tou w pral mouri dèyè l ankò. An men wi, ou pa ka, sa pi rèd la ou pa ka al vann yo, ou travay, ou redi, lè w fè bon rekòlt la ou pa ka pote yo ale, ou ka pote yo ale ou pèdi bagay ou epi ou pèdi lavi w dèyè l tou menn, sa yo pa bon. Antoulèka monchè m p ap kenbe w non bòs la, ou konnen e. Ou pa ko pran anyen depi maten menn, ann gad sa na fè menn, si n ap rive anlè a. Ann rive bò kot toutou a. N ap rive bò kot toutou anlè a pou n wè si n a jwenn yon bagay, si n pa jwenn anyen n a bwè de gout tafya. N ap bwè yon ti tafya kanmenm. Wi. Se fè ton kou n ap jwenn atè. Wi. Bòs Toutou. Sa gen la bòs mwen. Gen la bòs sa. Mèsi. Ap ba pil la wi. N ap bwè yon ti gwòg la. Ah, ou konn e konsa e fò w bwè son kou. Bon, talè m te sou nou la, e maestro. Ah, ou konn. Monchè, bòs sa m te pale ak Isman la, nou t ap pale de peyi a la. Bon, maestro, ou mèt chita wi. Ah, pa gen pwoblèm. E lakay mwen ye. E sa m renmen, yon bon nèg ou ye monchè. Depi bòs sa wè nou vini, l sèvi nou. Bon. O wi. M kontan vizit la wi. O, anben, e sa l ye, kijan sa ye menm? Bon, ou konnen, m ap oblije ap bwè ti gwòg mwen nan, m ap panse twòp. Anben sa wi. Depi m maten m te anvi bwè yon ti gwòg tou, pero konnen m pa gen kòb, m pa gen lajan. Ou pa gen lajan, m pa gen lajan, m pa bon menm. Anben, a soti nan nou menm, nou pran nou, depi nou vin kote m, fò nou pran ti gwòg kanmenm. Ah, ou konnen tou. Wi, nou te gentan di sa depi anlè, nou te konnen nou kòb nou te rive la. N ap travay, nou pa ka fè lajan. Bon aktivite, kòman sa ye menm? Ah, ou konnen, tout bagay anfòm. M te kwaze avèk misye lòt bò a la, nan ti baz anba. M t ap fè yon ti pale avè l, epi m di ban m tou rive kote w la. E m kontan wi. M ta tou jwenn yon kout gwòg, men nou tou jwenn li la. Se bagay m pa gen, se sigarèt m pa gen la. Ah, nou pa nwi, nou pa nwi non. Ou ba nou kafe, lè fini ou ta ba nou pen ankò. Bon, di m non, kòman sa ye menm? E afè sa m t ap pale avè w la. Monchè, m fèk ap pale sa avèk misye la. Ah, menm lè sa m gen avè w la. Kòman w fè chak lè w ap pale yon pawòl se grav, nou toujou ap di lòt moun? Non, e pa sa, m te jis di misye sa, paske misye tou di m ke l gen pou l lage tou, l gen pou l fè yon rive dèyè a. Men m te di misye fò l gen lajan, paske nou menm m te di lajan nou deja kont deja, e moun nan m pral rele pou nou ale. Bon, patizan pa m, kòman w bagay pase a ye menm? Bon, m poko pale a moun nan non, men m pral pale a moun nan pita. Pita m ap rele moun nan. Mwen menm patnè, m pa kache di nou men m ap tou ale avè l. Nenpòt jan l ye m ap tou ale. Petèt peyi a pa bon. Men Pero, m te pale avè w, m te di w konsa fòk ou gen lajan. Si w pa gen lajan, nou prale. Sa pa gen fè tèt cho, nou prale. Mwen menm, pa gen machin avèk m te batay nan wout non, sa enpòtan, e nèg ki renmen goumen nan wout. Yes, aprè m ki renmen goumen an, bòs la. Oh, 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 e sou sa pandan gentan sou la? Aprè m ki renmen goumen an. Bay sa m nan, misye. Oh, oh, sa ki la?